Non, men pandan n ap pale a la, gen zòn ki wè l. Pandan n ap pale a, gen zòn ki wè l. Nan zòn Dèlma la, nan zòn Petyonvil la, yo wè l, yo deja di sa. Okontrè, gen menm ti pawòl k ap di nan lari a, ti zòrèy ki di, èske gen yon kouran ki soti Sendomeng? Nou tou pwofite di, ditou, se toujou EDH la, menm EDH la, ki ap fè efò pa rapò avèk sa l genyen kòm pwodiksyon, kòm kapasite, kòm mwen di ou deja, e ke gen yon seri de sikui ki an pàn, men sa vin fè ke sa n genyen an, yo fè tout mwayen posib yo pou yo alimante kliyantèl la. Sepandan, an se ki a trè kilè moun yo kapab wè efektivman, men tout nan pwoblèm, 1, pwoblèm ensekirite a. Gen kote teknisyen nou yo pa ka rive pou y al fè reparasyon. Gen de kote, Leta a tou, li menm ki te sipoze vini an èd an tèm de sibvansyon kabiran, nou gen santral Kafou 3 ki ta sipoze kapab mache sof kòm santral la fè yon pakèt tan, gen de ti repase men ki pou fèt ladan l. Otomatikman, senkantèn de megawat sa a di kote santral Kafou 3 ta disponib. Sa pral adisyone 63 plis oubyen 65 adisyone 50, sa donn 115. Lè w gen 115 megawat, kounye a la nou apeprè ap bay, sa depann de zòn nan, sikui a pa jou, 7 èdtan, 8 èdtan kouran pa jou. Sa depann de chaj sikui a yo kontwole l. Sa vle di ke otomatikman, ta vin gen yon senkantèn de megawat, yon swasantèn de megawat ta adisyone sou 65 megawat ou 63 megawat nou gen la, sa vin nan yon sanventèn de megawat, sa t ap gen yon mwayen, yon posiblite ki t ap pèmèt ke nou t ap gen yon 15 èdtan, yon 16 èdtan kouran pa jou. Nou te di ke aktyèlman la, nou gen disponibilite 65, 63, 65 megawat. Nou gen 36 megawat ki disponib di kote de santral Pelig, nou gen 20, 29 megawat ki disponib di kote de santral I-Power. E se sa k fè ke mwen di w, nou, piske nou gen yon trantèn de sikui ki disponib, menm lòske li pa tout tan kapab alimante, paske fòk, li pa kapab, 63 a 65 megawat la pa sifizaman ase pou alimante sikui sa yo 24 sou 24, trantèn de sikui sa yo 24 sou 24, men si 15 sikui ki fè pati de 4 soustasyon ki vandalize yo, otomatikman Leta ayisyen, l'EDH, gen pou l pran responsablite pou l fè reparasyon a yo menm, li pral rantre sou rezo a, 63 a 65 megawat la p ap reprezante anyen. Kwè nou toujou akwoche n avèk plan estratejik la, paske se pa yon bagay ki fèt sou, non, li pa fèt sou 2 ane, li pa fèt sou 3 zan, se yon bagay ki fèt sou 2022, 2030. Sa vle di, lè w gen yon bagay ki gen yon pwojeksyon konsa 2022, 2030, sa vle di ke responsab k ap vini, k ap vin dèyè aswafe de pouvwa, ki pou vin nan tèt peyi a, ki pou vin gen yon, ki ta sipoze gen yon vizyon lajman laj, ki sa an premye ki sipoze genyen kòm elektrisite an non peyi, men ki sa l reprezante, mwen m panse yon nèg ki vin la oubyen yon fanm ki vin la, ki vin pran pouvwa, sa a ou dwe panse a li menm. Sitou si w jwenn de sitwayen, de òganizasyon anndan yon antrepriz ki fè de pwopozisyon, ki kwè ladan l, k ap soutni l, mwen m panse ke m pa rete kwè, m pa ka negatif, m oblije trè optimis, trè pozitif.